Bonjou Reyalite m, bonjou entènot, bonjou sipè branche de Reyalite m. Nou toujou di sa, se yon plezi pou nou a chak fwa n gen posibilite pou nou prezante w yon videyo. Nou kontan! E a chak fwa nou jwenn yon moun ki di, e monchè, m gade videyo yo wi, sa ban nou plis ankourajman toujou. Gen moun ki di monchè, e nou bezwen w pou Ayiti. E paske moun yo pa vle travay. Nou konprann sa. E nou konprann sa. Moun yo bezwen boustè. Moun yo bezwen moun ki pou tching tching yo pou yo travay. Paske nou pa bay tèt nou manti. Pi gwo trezò a e nan tè ke l ye. Sa w ap gade toutan m ap toujou di sa Lachin. Si w wè e nan nivo Lachin ye. Malgre yo gen teknoloji. Kote kote pou yo itilize dlo, kaptaj yo fè l. Men kote ki pa gen mwayen menm, nou se awozwa, avèk awozwa yo fè jaden, yo wouze jaden. Ou konprann sa m di w la? So, fò pa met nan tèt ou e li enposib. Kòmsi ou met nan tèt ou kòmsi se yon katedral k ap konstwi pa foumi. Pa mete nan tèt ou konsa. Pa gade sou moun. Gade sou tèt ou. Dayè, kwè nan tèt ou, pa kwè nan moun. Fè ti jaden ou. Kèlkeswa pas ou nan rizib, fè ti jaden ou. Fè jaden ou. Epi, lè jaden ou koumanse rekòlte, w a ban m nouvèl. Nou fè m konnen gen yon dyaspora ki retrete bò isi, epi l al ann Ayiti, sa l al fè? L al fè jaden. Li rive nan zòn Latibonit, li plante diri, li plante fig bannann, li plante yon ta de choz, epi e moun ki nan zòn nan ap pase l nan rizib. Yo di, m ta wè sa, m ta dyaspora epi pou m ta kite Ozetazini epi m ta al Ayiti, epi se jaden pou m ta al fè. E sa moun ki anba a di. Ebyen m garanti w, ou konnen moun, nèg sa k al anba a k al fè jaden an, e li menm k ap fè moun kado. Non sèlman li jwenn pou l vann, pou l fè kòb, epi l ap fè moun kado. Gen moun ki di, monchè, pou nan rizib yo pase m, m pa t ap bay. Non. Menm Labib di w sa, moun ki fè w mal, ou fè l byen. E pou m garanti w, e moun yo di tè a pa bay, men nou pa plante. Fò nou plante pou n di tè a pa bay. Èske nou plante pou n di tè a pa bay? Fò n bay tè a dabò, an retou pou nou jwenn nan tè a. Ebyen maten an, e ou konnen reyalite m se wòl li se moutre reyalite a kòman li ye, se ou konnen nou te gen pwa kongo ki t ap fleri, nou te moutre w kòman l ap fleri. E aktyèlman la nou pral moutre w nan ki nivo ke yo ye. Nou pral moutre w gen kòmanse ap met kòs, gen kòmanse ap met grenn, e ou konprann sa m di w lan. So, sa fè kè kontan. Nou di mèsi a tout lè pastè ki, a tout lè pastè ki gade reyalite m. E nou di mèsi egalman a tou lè enjenyè, tou lè avoka, nou di mèsi avèk lè agwonòm. Ou konprann, e pou m site sa yo sèlman, e mas popilè la menm ki sou reyalite m, mezanmi, m pa t panse sa. M panse se yon jwèt e manje tè, jwèt timoun li te ye, poutan reyalite m, li vin yon reyalite vrèman. Men, kite m di w sa, an pasan, m pa ka pa remèsye nou, e m pa ka pa met chapo ba devan nou, paske san nou menm, reyalite m, li pa t ap vin yon reyalite. M di nou li t ap kata, li t ap rabi, li t ap kokobe, men avèk entènot, avèk patisipan yo, monchè, reyalite m, li vin yon reyalite jodi a. Men, nou poko rive. Wout la long. Nou poko rive, men, n ap mache. N ap mache a gran pa. Ebyen, pou rezon sa a, swiv avè nou, nou pral montre w reyalite pwa a, e nan ki nivo pwa Kongo a ye. Ou konnen, se reyalite m li ye, fò l ba w reyalite a. Ok. Sa se reyalite de pwa Kongo a. Ok. Ou wè nan ki nivo pwa Kongo a gentan. Gade kòs. An mòd tonton nò. Gade, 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 gade. Ou wè? Se bon maji li ye. Se bon maji. M di w resaman m plante ti pye pwa Kongo a. Ou wè kòs? Ou wè? Ou wè kòs pwa? Ou wè? Ou wè? Ou wè? Ou wè flè? Èske ou wè? Sa di, reyalite m li menm, e reyalite a se, bon, reyalite a toutouni. Ou wè? Yon moun ki ta panse se yon gwo pye pwa, no, yon vye ti pye pwa li ye. An m fè yon ti bak. M ka montre w. Ou wè? Ou wè? Se yon vye ti pye pwa li ye. Li pa gwo. Èske ou wè? Wè? Vye ti pye pwa li, li pa gwo. M di w resaman m plante l. Bon, 3 yen ete m plante l, men ti pye pwa a pouse. Kote l te pouse a, m pa t renmen kote li a, epi m just leve l, epi m mete l la. Eben, men reyalite a jodi a. Men ni. Ou wè? Men reyalite a. Men reyalite a. Ok? Ok. Ti pye pwa sa. Ok. E pouse l, e pouse l pouse, wè. Se pa mwen ki plante l, non. Wè. Se pa mwen ki te plante l. Avan yè m wè l pouse. E pi, men reyalite a. Se pa mwen ki plante l, non. Pouse l pouse. Men reyalite a. Se pa mwen ki plante l. Ok. Men reyalite a. Ou ta pa kwè li. Men son reyalite li. Son reyalite. Ok. Ok. Men reyalite a. Men. Men. Men reyalite a. Wè. Ti pye yo tou piti. Ou wè pwa k ladan yo? Wè. Men reyalite a. Men reyalite a. Diri pral pèdi lavi l, ble pral pèdi lavi l. Bon, men manman penba. Men manman penba. Ok. Men manman penba. Men. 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 Men manman penba. Men. Gade pwa. Gade pwa. Gade pwa. Gade. Gade pwa. Gade pwa. Gade pwa. Gade pwa. Gade pwa. Gade. Kèt! Bon, m pa t janm wè si gen pwa konsa, non. Gade pwa. Gade pwa. Ou wè pwa? Ou wè pwa? Ou wè pwa? Se gade pwa. Pye sa, pye sa wo anpil wi. Pye sa wo. Pye sa wo. Ok. Se reyalite m. Se reyalite m li ye. Ou konprann? Se reyalite m li ye. Ok, ou wè pwa? Ou wè pwa? Ou wè pwa? Gade pwa. Gade pwa. Gade pwa. Men. Wè. Ti pye yo tou piti. E sa k fè mwen renmen yo. Pye a pa gwo, pye a tou piti. Wè. Wè reyalite a. Wè reyalite a. Wè. Ebyen, e nan kout kat sa, si w renmen e travay reyalite m ap fè a, ebyen, pa gen de bagay w ap fè non, se abòne avèk chanèl la, epi pataje l pou nou, e nan gwoup ou, nan gwoup WhatsApp ou, nan gwoup Instagram ou, nan gwoup Facebook ou, epi w ap ede nou avanse. M panse si w fè l, yon lòt fè l, yon twazyèm moun fè l, yon katriyèm moun fè l, m garanti w, l ap rive lwen. Men, e kòm m toujou di w sa, e san ou menm, pa gen reyalite m. Paske reyalite m li menm, e wòl li se enfòme w, se fòme w an menm tan. E gen moun ki twouve bagay yo enposib. Pa gen ki enposib, otan ke ou met men nan pat la. Ou konprann? Se met men nan pat la epi w ap wè reyalite a. Ebyen, e nou te di w kite yon kòmantè pou nou anba videyo. E si gon bagay ou ta renmen di nan Nouvèl Ayiti a, petèt nou poko pale de li, e w ap fè nou konnen. Nouvèl Ayiti a tou, e fò dyaspora gen pa l ladan l. Paske li gen dola 50 ke l ap peye, nou pa wè sa l fè. Dyaspora li menm fò l jwenn sekirite, li menm fò l ka envesti nan peyi a tou. Dyaspora pa bezwen anyen. Kisa dyaspora bezwen? Li bezwen sekirite sèlman. Dyaspora ka mete dlo pa l, li ka mete limyè pa l, li ka mete biznis, epi menm ede peyi a devlope. Nan tout sans, dyaspora prè pou l ede lòt, pou l ede Nouvèl Ayiti a. Ebyen, si gen yon mo nou poko di, e kòm sijè a poko fini, ki se konstriksyon Nouvèl Ayiti, kòm li poko fini, nou gen bagay pou nou pale toujou, ebyen n ap tann mo pa w, e ou gen dwa pa vle pran social media ou menm pou pale, men kite yon kòmantè, kite yon mesaj pou nou anba videyo yo, epi n ap fè mesaj la pase pou ou. A bon atandè, salut. Ebyen, arete pa gen 3 non. Se pataje reyalite pou nou epi yon sèl la l ye. Reyalite m li ye wi. Mèsi pou, mèsi anpil. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Thank you.